Nan antèman l di sa. Ti videyo sa fin viral sou entènèt la, kote yon pakèt moun ap joure pa rapò avèk videyo sa. Daprè anpil moun, se ke mesye sa yo t ap pale madan Mikaben mal. Moun ki t ap pale a se te Roody Delpé epi moun ki te vin pale an aprè a se Reginald. E nou wè Reginald li menm ki te di, li di yo fon ti kite epi li madan Mikaben gentan gon lòt nèg yo bo tou sa. Ebyen, e nou pral tande live sa a ke Reginald li menm li fè, li eksplike tout bagay. M panse l ap enpòtan pou pran san w, pou pran tan w pou tande live lan, epi ou va detèmine sa yo t ap di a avèk sa ou e sa Reginald li menm li eksplike nan live la. Ann tande. Pou n tounen, Madan Mika li menm pèsonèlman, se konsa m wè l. L al fè ti eksperyans pa l. Paske l panse li potko gate, li poko fin gate paske li poko jwenn sa l bezwen an. Paske li vin santi kounye a la, wè nèg sa, se nèg mwen m bezwen kounye a la. Gen ti bagay m poko ka konprann. E nèg la li menm gentan wè se ou k ap fanm mwen, e ou k dwe fanm mwen. Li santi kòmsi li tchip, li tounen. Pou n ka tounen, l vin pale sa nan antèman an, nan seremoni an. Li pale l. Li pale l kòm fanm ki gen kran. Paske gen fanm dirèkteman ki pa t ap gen kran pou pale jan l pale a. Yo t ap kòmanse istwa a, yo t ap koupe nan istwa a. Yo pa t ap di istwa jan l ye a. Yo t ap koupe nan istwa a. Li kòmanse bay istwa rankont li avèk Mikaben. Li rive nan pati sa a, li gen, gade, ak tout franchiz, li rakonte l. E m panse ke anpil moun te nan sal la, tout moun fè woo! Ou konprann? Yo pa fè wo pou mwen non, paske l gen kran pou l fè l devan paran moun nan, devan tout moun, li gen kran pou l pale l. Paske m konnen gen anpil fanm ki t ap, ah monchè, yo t ap break down sa, yo t ap koupe pati sa rapid, yo pa t ap di l. Men li menm li di l, paske l ap pale ak kè l, l ap pale nan nivo kote ke nan jan, you know what, se youn nan pi gwo erè l t ap fè tou, si l pa t tounen al jwenn nèg li. Se konsa m wè l. Sa vin rive jan m t ap di a, n ap hang out avantyè, epi nou pale tout koze. Roody Delpé soulve l, li di, yo mete yon ti bout videyo. Se ti bout videyo a sèlman. Sa m di w Ayisyen pa mal pou l just pran w epi l, gade l kraze w. Nenpòt ti sekans videyo epi yo pran yo kraze w. Yo vire ak ou, yo fè moun wè w lèd. Tandike e pa konsa pawòl la te ye vre, e pa konsa li ye vre. Roody Delpé sa l ap di? L ap di kèt mesye, fanm sa se yon GNB, fanm sa gen kran. Li di fanm sa gen kran. Pou li menm se tip de fanm sa yo li menm tou l ka renmen. Li ka wè l ka renmen paske fanm nan gen kran. Se sa Roody Delpé ap pran men yo pran ti bout. Yo pa pran tout pawòl yo non, yo pran ti bout. Ou konprann? Oubyen yo pran ti atak la, epi yo vle vire l. Yo vle fè kòmsi nou t ap pale madan Mikaben mal. Non, pa t gen bagay konsa. Se glwa n ap ba li pou tip de fanm li ye a nan kominote a. Paske pa gen fanm konsa, pa gen anpil fanm konsa alò. Li minim pou jwenn tip de fanm sa yo ki pa pè nòmalman, yo pa koupe nan istwa yo. Yo bay bagay la jan l ye a. Gen gason k konsa tou wi. Gen gason k konsa. Mwen m se yon nèg ki dirèk, lè m ap ba w yon istwa, m ba ou l jan l ye a tou wi. M pa nèg ki pral koupe istwa pou ou, m ap ba ou l jan l ye a. Jan l ye a. Take it or leave it. Alò, misye nòmalman, dirèkteman, misye dirèkteman, li ap pale de sa menn, l ap di ki jan fanm nan gen kran menn. Fanm sa se yon GNB menn, fanm nan kèt mesye. Gad kijan yon fanm gen kran. Epi sa w tande a tou, moun yo kòmanse pran ti pati, ti sekans pou y ap fè monte desann pale anpil. Nou menm Ayisyen ki emosyonèl, nou pa konn istwa, nou pa konnen jan l ye a. Depi nou annik wè yon ti bagay sèlman, nou pa konn kontèks bagay la. Sa yo ba nou an se li nou bwè, san n pa tann verite a. Nou pa tann reyalite ki verite k pale, ki jan n t ap di. Ou panse kòmsi nòmalman, ki sa k ta gen la? Kote n konn moun nan? Ki bò n konn moun nan? Nan ki nivo pou n ta konn moun nan? E m panse ke nòmalman gen twòp moun sanse ki te nan Hangout la. Si n ta deraye antanke mizisyen pou n ta pale yon koze k pa sa, gen twòp moun sanse anndan k t ap di mesye stop. Imajine w, gon avoka ki te anndan, avoka Pétion. Li t ap di stop. Gen lòt de twa, gon lòt mesye ki te anndan ankò, m pa sonje non misye. Misye t ap di stop. Gen lòt moun ki t ap di stop. M pa konn si w konprann non. E gen mizisyen tou ki t ap di stop. Yon moun tankou Atwòs. Li t ap kanpe kategoriman l ap di mesye pa rive la. Ou konprann? Jay Suave, nenpòt lòt nèg yo. Yo t ap di pa rive la. Men se pa sa k t ap di. Misye soulve l pou l di gad kijan fanm nan gen kran. Fanm nan gen kran, li bay istwa a jan l ye a. Pa gen tout, pa gen anpil fanm ki gen kran sa. Men nou menm nou pa wè l, nou pa konprann li. Sa yo ba nou an. E sesi, anpil animatè ki bezwen fè sansasyon, sitou sou paj yo, gen figi yo wè. Gen figi yo wè. Humm. Gen figi yo wè. Ki vrèman popilè. Se rezon sa a wi. Yo still ap goumen. Nou still vle goumen antre nou. Nou still pa konprann anyen. Nou still vle goumen antre nou. Nou still vle kraze youn lòt la. Tandi ke hey, Nou te ka nòmalman rele youn nan nou oubyen pwòch, poze kesyon, di, What's going on mesye, sa k t ap di, sa k t ap pale? Ou konprann? Nou t ap eksplike. Men lè yon nèg rive kay mwen, w ap voye tout videyo sa ale, ou konprann? Paske moun ki pa konprann sa k t ap di a, se sa w bay la wi li manje. Sa w bay la li l bwè. Ou konprann? Se sa w bay la li bwè. Kounye a, imajine w kounye a la, tout moun sa yo te la, Shabba la, mwen la, Bertho la, Atros la, Enimix la, J-Suave la, kiyès ankò ki te la menn? Ou konprann? Roody Delpé, nou tout la n ap bay kounye a nou pran ti pati sa sèlman e ki pa menm defini pou n kraze yon mizisyen. E kwè m si w vle, m p ap grenn nèg ki t ap di Roody Delpé stop. Shabba t ap di l stop. E Shabba te o kè tout bagay yo, li t ap di l stop. Enimix t ap di l stop. J-Suave t ap di l stop. Tout moun t ap di l stop. E de moun sanse jan m t ap di l la, t ap di stop. Men pa gen anyen vre. Se de kran. E te gen yon pakèt fanm anndan an ki te chita bò kote nou. Apre, m kwè te gen nenpòt 5, 6 fanm bò kote nou an. N ap pale de sa. N ap montre GN, misye ap montre alò GNB fi a. L ap di kèt men mwen renmen kouraj fanm sa a. E anpil nan nou nou wè kouraj fi a. Nou wè kouraj li. Li pale ak kè l. Li pa di anyen ki mal. Nèg la pa di anyen ki mal. Li pa di anyen ki mal. Mwen menm, m te chita bò kote l la. Mwen te tande l tou. M just leve ti dwèt mwen pou m di wi, li te, ya, ya, fi a te di l vre. Fi sa gen kran. Ou konprann? Petèt nou pa tande tout, tout, nou pa gade tout videyo a. I don't know, si moun ki lage l la, si l vle lage tout videyo a dirèkteman, nou a gade, nou a gade tout videyo a pou n wè. Pou n wè tout sa k di yo. Nou pa gen pou n te kraze moun, nou pa fèt konsa. Tout tan nou tande mizisyen rayi youn lòt. Men kwè m si w vle, kwè m si w vle, kè yo, anpil ladan yo kè yo pur papa. Alò menm.